Yo chak gen istwa pa yo. Genyen m kite sou ekran paske yo nan foto a m pa wete yo. M kite yo la. Depi w ap fè foto a chèf, e chèf ou ye. Ou konprann? Depi w nan pran foto a chèf, e chèf ou ye, pa gen pwoblèm. Sa di sa pa deranje epitou. Sa pa ka deranje yon nèg ki se bon moun depi w ap pran foto a yon nèg ou estime ke ki kòrèk. Eben, la sosyete, koute. M pral pran yon ti tan sou kèk ladan yo la, pou m pral montre n ki deblozay gen Kafou. E mwen di l, m asime l. Si wo kòmandman polis la pa reyaji vit sou dosye Kafou an, pita pral pi tris. Gade yon jenn gason konsa pa vre? Towo sa nou wè la se Jeneral Peter. Aprè emisyon avan yè an, tèt yo cho tankou vè lanp. Dcpj fè makak. Ta sanble te vle fè yon jan pou ta metrize misye. Men se fake news, misye la pi rèd. Yo menm gentan kouri bri lanmò l se yon fason pou te kapab kalme sitiyasyon an. Gen nèg ki di l blese bagay, bon ok, bon m pa konnen men sof ke towo sa se Jeneral Peter. Lè w di Peter, ou di Krisla. Ou wè nèg sa, se yon kriyèl nan dènye nivo. M pa gen enterè pou m ta ap afiche vizaj yon jenn gason oubyen yon polisye k ap travay pou larepiblik. Tankou m wè komisè Samedi k ap tire pwen, ap vin lage sitasyon, se respè w pou w fè komisè. Komisè Bellamy Samedi ou parèt anba w bay Krisla twòm chan lib. M pa di w avan yè yo arete Ploplop. E misye la wi. Yo arete misye. Zam lapolis nan men misye wi. Rive Omega. Yo rele polis la vin pran zam yo libere misye. Kòman sa rele? Yo. Anpil wi. Ou wè peyi sa, se yon peyi difisil tout bon wi. Eben koute, towo sa t sou ekran an jan nap gade l lan, kisa nou wè, eske nou wè sa t sou mayo misye a? Yo rele misye POG alyas Peter. Ou konn sa POG a vle di? Peter Original General. M pral eksplike w poukisa. Nan foto m pral montre w talè yo, m pral montre w yon foto kote misye avèk 60. W ap wè nan foto a gwen yo ekri Ti Peter, epi lòt la yo di Jeneral 60. E se sa k fè jodi a la nèg yo bezwen elimine misye. E misye ap tonbe wi. Ou mèt remake sa m di w la. Paske nèg yo bezwen elimine misye, paske yo vin estime misye se yon danje. E misye gen anpil sòlda atè a. E misye se boul grenn Krisla. Sof si Krisla ta trayi misye. Se yon peyi difisil. Se Peter wi. Ki te tire polisye James alyas Gaye Pay nan Moropon 38. Nou sonje sa? Nou sonje polisye James alyas Gaye Pay? retire misye wi nan Monrepo 38. Ou konn poukisa? Pou mo jeneral la. Paske Guy Epaille di l pi ansyen ke Peter, se li menm ki son jeneral. Paske l son 16èm pwomosyon nan polis lan. Paske pa bliye m di w nèg yo mate a nan mitan yo. Lè m ap pale de nèg mawon bagay etc. Mate a m ap gade nèg yo mate a nan mitan yo. Yo pa wè m, yo pa wè m vre podyab mate a avè yo. Tande byen. Polisye James alyas Gaye Pay se ti Pitè te tire nan Powepo 38. Le simple fait que Gaye Pay ki son 16èm pwomosyon te di misye li son ansyen. Donk se li menm ki jeneral. Ti Peter, ou wè mo sa? Peter pa vle tande nèg di sa menm. E misye gen yon mo l repete, l di w wè l mwen menm nan akademi, yo pa janm aprann li pou l pa tire sou polisye parèy li. Son bagay, yon peyi difisil. Ou pa konprann. Kriyèl nan dènye nivo k kanpe devan nou la. Jeneral Peter. Gen 3 towo sa yo t toujou ansanm. Peter, Joab, Josué, tout sou ekran la m pral montre nou yo. Yo toujou ansanm. Paske kanaran, kafou a, karavàn kafou an, pa bliye m te toujou ap pale de karavàn nan, m te toujou fè rezèv, m jis ap swiv. Men pa bliye depi kilè map pale de karavàn nan, ke lèm o pwen ke moun gon seri de nèg kafou te gentan vin pran rezo, OTT, ou pa ka fè sa, wap detwi jenn gason kap bay kominote a sèvis, manti. Se yon pakèt kriminèl kap fè zak nan komin nan paske yo gen otorite kap pwoteje yo. Ou janm tande Jude Edouard di anyen sou karavàn nan? Kòmsi Jude Edouard kòm majistra kafou li pa konn sa map pale la? An kòmsi Jude Edouard kòm premye sitwayen nan kafou li pa konnen nèg sa yo se kriminèl kap tiye moun kafou pou nenpòt ti detay? Li pa konn sa? Li pa ka pale? Men koute, se mesye le jeneral Peter ki sou ekran. Se ankò mesye Peter. Se toujou mesye Peter. Ankò Peter. Je wè Peter. E pa ti blag non. E pa ti blag. Ankò Peter. La wè men l gen ti bagay nan men l wi. Gade men l pou wè. Sa nan men misye la. Gade men misye pou wè. Wè la l gen ti bagay nan men l. Hein? La m wè adye da genlè se lè Davidson te tonbe a. Yo menm yo menm ankò t manje Davidson. Nou sonje Davidson? Paske ban m di nou. M pa ka kòmsi pran tan m pou m gon espas ke moun ap tande, pou m pran tan m m ap vin kreye buzz. Pa okipe ankenn moun k ap fè kòmsi k ap fè sansasyon, divèsyon, traktasyon pou detounen atansyon n sou travay pwofesyonèl ke n ap fè a. Paske m di nèg yo, m pa gen anyen avè yo. Se respè yo pou yo fè. Se respè yo pou yo fè. Ou wè la, gade misye, gade nan men misye la. Ou wè ti bagay nan men l, se Jeneral Peter. Donk, tout sou ekran la m pral montre nou. Ke l te Bernie, ke l te Samy, alòske Samy, se DJ Samy ye wi. Bon m sezi wi. M pa di w avan yè la a, lè Bodley tonbe a, ke Ti Peter manje. Se yon kriminèl dènye nivo t la Peter a wi. Misye tiye polisye a. Bon menm menm nèg yo, e menm ekip la, e misye konn manje moun tou li menm. M di w li manje moun pou nenpòt ti detay li ma Samy. Se 2 bon patnè yo ye Bodley avèk Samy. Li manje moun pou ti krik ti krak. Peter manje misye samdi pase a la. Li tiye misye epi l al boule l nan kan Lamanten an anba a. Lapolis pa konn sa non. Lapolis, lapolis ap dòmi. Shabazz. Yeah. Yeah. Sosyete m fè m ap viv kòmsi m t an chen. Gon zanmi di m fè l pè respè w pou fè. Depi w fè respè w pa gen dwa pè. E sa fè gen anpil moun menm nan dyaspora a k ap bagay mwen m pa okipe yo. Depi n pa fè respè nou, ODV ap limen sou non nou. Ou pa Etazini la, ou kòmanse Etazini ban m di w yon ti bagay. Si w vle ede nou, ede nou nèt. Yè, avan yè la, Etazini, li voye tounen madanm chèf gang Savyen an. Ou konprann, li pase pa Meksik, paske m di w gon reyalite kounye a, depi w rive Meksik, ou a deux pas vers les États-Unis oubyen le Canada. Sa yo fè? E madanm gran nèg yo ye. Fin kidnape moun, vòlò bagay moun Ayiti, epi vin kache, pase pa Chili, pase Meksik, vin kache rantre Etazini. Limena pase Meksik, li rantre Etazini, l ap viv Florida nan bèl kay wololoy. Epi se Luckson k ap kidnape moun nan Savyen, k ap touye moun, k ap voye lajan ba li ak 2 pitit li. Ha, Etazini fè yon bon kou, pandan l al pran yon kòb nan Western Union, epi yo estime sòm lajan sa a pa kab soti Ayiti, yon peyi pòv. Fòk gen eksplikasyon t bay, li pa ka bay detay sou pwovnans lajan an. Epi yo rele vin pran li, yo depòte l Ayiti. Yo depòte l, dcpj pa okouran. Li jwenn tan pou l rive ayewopò, pou l rantre lakay li Ti Rivyè, jiskaske l al pete kabouyay nan kay lan, lè l rive jwenn yon lòt limena nan kay la, li mete. Comment demander comment vas-tu en anglais autre que how are you? Epi l di men vrè mèt kay la vini, mete w deyò ban m kay la. Yon peyi difisil. M bezwen Etazini fè a. Se pa sèlman sou madan chèf gang Savyen an pou fè l, e sa fè 2 wi. E pase m kwè madan nou twòp te anba a te gentan rive Etazini tou wi. Yo pimpe l tounen. Donk Etazini ou ka ede nou. Gon seri de vòlò nan peyi a ak vès, ak kravat. Y ap prita sosyete a, madanm yo, pitit yo aletranje. Donk si w kòmanse itil, itil, itil nèt, rann nou ti sèvis sa a. Ou konprann? Ou gen kontwòl yo, chèche yo pou nou. Gon seri de limena k ap viv Punta Cana, ki an Repiblik Dominikèn, k ap vin bay Izo cho. Sa di medam sa yo tou gen pwojektè sou yo, pa enkyete w. Nenpòt lè n ap tande lòbèy, n ap tande koze nan vil la. Yo gen pwojektè sou yo, san yo pa rann yo kont. Yon seri de medam k ap vin fè cho pou Izo nan Vilaj de Dye. Gon seri de kòmantè m konn wè anba live la, w tou wè se limena sa yo wi, madanm gang, gang yo ap vòlò an Ayiti, epi yo voye yo aletranje yo menm, epi y ap voye gwo lajan ba yo. Chaje wi. Barbecue gen mennaj li la nan Boston wi. Pou l boukannen. Mennaj pou l boukannen la nan Boston. Ou pa t konn pati sa? Pa gen pwoblèm. Si te gen jistis oubyen UNPOL te vle ede, m ta montre n koze. Chaje chèf gang madanm yo pa Ayiti non, epi yo ap frape nan peyi an. Ou pa konprann? Majorite nèg yo la, madanm yo lotbò a wi. Ou konprann? Ebyen, pa enkyete n, n a gentan konprann. Sa vle di ke gon seri de nèg ak kravat k ap vòlò nan peyi a, ki vin sere madanm yo Etazini, Lafrans, Kanada, ann kontinye bay peyi yon ti kout men. Ou konprann? Paske moun sa yo, yo pa itil peyi a anyen, sa di kote mari yo ap vòlò, fè yo al vòlò a mari yo an Ayiti. Paske yo vin isi, yo pa itil, yo pa fè anyen pou peyi a. Genyen, pafwa pou yo rete, si yo gen, m pa konn, sa depan de stati yo, yo chèche yon ti dyòb kanmenm ki ka pèmèt ke yo rive 6000 dola, paske pou fil taks, m kwè fò w fè 6000 dola pou ane a, epi pou yo ka fil taks, sa sèlman. Yo pa fè anyen, fè dyòl loulouz, woze zong, men longè cheve yo, refè dèyè yo, fo sousi, fo bagay, ou konprann, yo p ap travay. Pase nèg yo an Ayiti ap brase pou yo nan tou piyay la. E youn nan kote, si. Etazini ta vle ede n pou l kòmanse nan konsila yo, nan anbasad yo. Gen anpil vòlò ak kravat Ayiti ki voye madanm yo al fè bè yo nan konsila, nan anbasad yo nan peyi etranje. Se tenten k ap pale ak peyi a. Menm si yo pa vle wè m deja, ki mele m avè yo? Un grand merci à vous. Kidonk, Madam Luckson Elan, chèf gang Savyen an, ki t ap viv nan West Palm Beach, nan Lake Worth, Ebyen yo pimpe l, yo depòte l Ayiti. Li pase la nan 2 nawè dcpj, li pa wè sa. Alòske lòt nèg ki fin pije pèn yo Etazini, y al boure yo nan prizon pou nèg ka fè lajan avè yo pou libere yo. Men peyi sa pap janm pa gen skandal, pap gen krim eti tout bagay, tout bagay. Se pou jodi a la yo desann nan prizon an. Plis pase 300 prizonye ki deja jije pou libere wi. 25 ladan yo al libere. Pou yo al libere yo, se madanm Lalime ki nan tèt yon delegasyon k ale anba pou al mande liberasyon yo wi. Bon nou pa wont? Pa gen pwoblèm. Kidonk, la sosyete, ekoute. Se Jeneral Peter ki sou ekran paske nan kò nan karavàn nan. Towo sa a, se towo vlaw. Nèg sa yo se towo gwonde yo ye nan kafou. Sa yo di se sa t pou fèt. Se wa yo ye nan kafou. Sou baz yo ap di w oh se jenn gason k ap ede kòm. Kilè nou te renmen Ayiti vre mesye? Se dezòd n ap fè, touye moun lè n vle, fè tout bagay, pa gen ankenn biznis ke ki nan zòn nan nou pa gen kontwòl li etc. Kounye a se machann gaz nèg yo ye anba. Menm mimik, mikmik nan vann gaz wi. Kounye a krisla ap vann gaz nèg yo ap vann nèg yo a kredi. Se yon peyi difisil. Nou pa ka pran yon peyi pou n fè l konsa. Paske lè e dezòd n ap fè, bon mwen menm m antre dezòd la tou. Se ankò vlaw, se jeneral vlaw ki la. Vlaw. Men sa m t ap di n talè a. Ou wè la a se Ti Pitè, nan Kafou yo rele misye Ti Pitè, Ti Pitè. Men se jeneral Pitè, ou wè yo rele misye POG. P a pou Pitè, O a pou orijinal, G a pou jeneral. Sa di Peter orijinal jeneral. Pa gen pwoblèm. Ou wè la yo di Ti Peter. Se paske jeneralman yo rele misye Ti Peter. O Ti Peter! Men misye pa dijere bagay sa. Ou wè 60, yo te rele misye jeneral 60 paske nan team 60, misye te yon jeneral. Nèg yo, yo manje misye. E misye pa la non. E jeneral la pa la non. Kounye a se Peter jeneral. Ou wè ti Peter, kounye a li pran jeneral la nèt la. 60 pa la. 60 a été mortellement blessé. Un grand merci à vous. M pran ti pòz tanzantan paske m te ka pa fè emisyon aprè midi a wi. M fè li. M fè li. Ekoute. Poukisa m oblije rantre nan mitan nèg yo konsa? Se paske gen twòp plenyen nan Kafou. Se paske gen twòp moun ki viktim nan Kafou. Se paske gen yon pakèt jèn ki oblije pati, kite peyi an nèt, ki al viv nan lòt kote. Yo pa ka viv Kafou akoz mesye sa yo. Ou wè 3 nèg ki la, gen 2 ladan yo te la t pa la ankò. E konsa game nan ye. Sa di, polisye, youn ap touye lòt. M pa di w, si w wè Frantz Elbé pa jere kesyon Kafou a rapid, ou pral sezi wè polisye k ap vide bal tout jounen sou lòt. Jan l kòmanse fèt la, tout sa t tonbe la e lòt polisye t tiye yo wi. E menm nèg Kanaran, sa t bezwen vin pi chèf. Donk, mesye, ok, di m de ki lòd ke n ap mete Kafou la. M ta renmen yon nèg eksplike m sa. 3 towo sa yo, se 3 premye nèg ke m te montre nou lè m t ap pale de kesyon karavàn. Kiyès nou wè la? M ap wè si n sonje leson an, moun ki sou live yo. 3 nèg sa yo se 3 premye nèg ke m te montre nou lè m t ap pale de karavàn. Gen 2 ladan yo, ils ont été mortellement blessés. Yo te la, yo pa la ankò, kidonk yo p ap dakò, e yo p ap janm anmède moun Kafou ankò. Nèg tèt joni an, se li m sot montre nou. Se mesye Vlaw. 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 M ap travay sou non tout sa. Gen m gen bon non yo wi, gen m poko di. M ap travay sou non tout kòrèk. Tankou towo sa se James Clergé. E sa t bese sou lòt ti kepi a. Misye tonbe alyas 60. Misye tonbe, e misye te tonbe pa lontan la. Premye nèg ki tonbe a, sa w wè ka ti kepi vire dèyè a, jenn ti gason. Jenn ti gason, m kwè misye te gen ki laj li, 28 an. Davidson.